Hello hello guys, mwen espere ke nou tout nou anfòm. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Videyo jodi a se kijan ke ou kapab fè kè cheri a kontan avèk yon bon jan gato ke nou pral prepare ansanm guys. Avan ke nou rantre nan videyo a, se toujou yon plezi pou mwen pou ke mwen remèsye nou chak grenn abòne mwen yo ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou ede m pataje yo. E avèk ou menm tou ki toujou ap gade videyo m yo men ki poko rantre nan fanmi sa, mwen espere ke ou peze ti klòch la kounya pou te kapab abòne pou fè pati de fanmi sa. Pou ke nou reyalize resèt gato nou an, men tout engredyen ke nou ap gen bezwen. N ap bezwen 3 ka ji doranj, 3 ze, zès zoranj, 3 a 4 kiyè bè, epi farin nou an ki se yon farin ki tou prepare. Sa se yon farin zoranj, li tou genyen ni sik, ni poud elevasyon, ni sèl. Premye sa ke nou ap fè, nou ap fonn bè nou an. Ok, la bè nou an deja fonn an nèj. Sa vle di bè nou an byen byen monte, kidonk li byen fonn. Kounye a m ap netwaye bòl la. Epi mwen pral mete ze yo. Mwen pral kase ze yo, mwen pral mete nan bè mwen an. Epi m ap kontinye bat melanj mwen an. Kounya la, sa se zès zoranj mwen an. Mwen mete li ladan li, jis pou m te ka dezenfekte e ze mwen yo. Pou gato mwen an pa gen gou santi di, guys. Sa se ji zoranj lan. Ji a pa pur, guys, mwen melanje li avèk yon ti dlo. Ji zoranj lan melanje avèk yon ti dlo ki vin ban mwen 3 ka tas la. Kounya la, mwen toujou ap byen melanje melanj mwen an. Epi kounya mwen pral mete farin mwen an. Mwen p ap mete tout yon sèl kou, guys. M ap mete li ti kras pa ti kras. De tanzantan m ap mete ti kras epi mwen brase li. Rete swiv videyo a ansanm avèk mwen, guys. Si ou potko abòne, mwen swete ke ou fè sa kounya pou ou kapab fè pati de fanmi sa, pou nou kapab grandi ansanm. La, pat mwen an deja prè, guys. Sa se plato mwen. Mwen bere li avèk yon ti bè, epi mwen anfarinen li avèk yon ti farin. Kounye a la mwen vide pat mwen an ladan li epi fou mwen deja ap chofe, guys. Apre sa, mwen prale pou m netwaye plato a, pou m retire kras bè yo avèk kras farin yo avan ke menm mwen mete li nan fou. Kounye a la mwen deja fin netwaye li, mwen ap mete li anba fou pou 35 a 45 minit. Men de tanzantan m ap toujou voye je gade l pou m wè kijan ke li ye. Èske l ap pran bèl koulè? Kòman li ye? Èske li p ap boule tou? Gato mwen an deja prè, guys, men gato mwen an. Kounye a la nou pral verifye ansanm si ke li gentan prè vre, si ke li bon. Ok, mwen pike yon kouto ladan li pou nou te kapab verifye si l bon. Vwala, gato mwen an li deja bon paske kouto mwen an sòti pwòp. Si ke li potko bon, kouto mwen an t ap sòti sal. Se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou, guys. Mwen espere ke nou te enjoy li. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. N ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao!